Prière du matin du mardi 31 d'août 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen di w mèsi, mwen egzalte non w. Tout glwa, tout onè se pou ou menm. Ala ou gran, ala ou mèveye. Mèsi Senyè paske w te pèmèt nou te pase jounen yè la, menm lè te gen anpil kochma, o Dieu Tout-Puissant. Men ou te fè nou gras, ou te pwospere sa nou t ap fè. Ou pèmèt nou wè yon nouvo jou, Senyè, avèk de nouvo opòtinite. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi Senyè pou fanmiy mwen, mèsi Papa pou pitit gason m yo, mèsi pou pitit fi mwen e pitit pitit mwen, mèsi pou mesye marye m. Mèsi anfen o Dieu Tout-Puissant pou limanite antyè e mèsi pou chak moun ou mete sou wout mwen pou ede mwen o Dieu d'amour. Nan bon maten sa Senyè nou mande w tanpri koute kri nou. Koute kri pèp ou a papa, koute jemisman pèp ou a. O Pè adorab, di yon mo pou nou Senyè. Di yon mo pou nou Dieu d'amour, di yon mo pou nou pou pitit nou yo, pou fanmiy nou yo, pou antouraj nou yo Senyè. Di yon mo tanpri souple papa. Pa pèmèt ènmi an fè nou pran move desizyon. Retire nan lavi nou Senyè nan limanite antyè tout sòt de ipokrizi, tout sòt de kalomni, tout peche Senyè ki kapab anpeche nou avanse pi devan avèk ou o Dieu Tout-Puissant, avèk misyon ou. Tanpri papa, pale aji fè wout pou nou. Nou mande w Pè Sen, fè yon vòldefas sou dosye Ayiti, sou dosye dè Ayisyen. O papa, se nan ou nou konfye, se ou n ap tann. Nou konnen o Dieu Tout-Puissant, ou p ap kite nou pase n mal paske w toujou di pa gen pèsòn ki pran desizyon pou sèvi w e pou l sòti wont. O non. Wi, nou konnen w p ap kite nou sòti wont. Nou konnen w ap pran swen nou o non de Jezi. W ap koute kri nou papa. Pale pou nou Seyè, aji pou nou papa. Wi Seyè, nou konnen w ap pale pou nou, w ap kontinye aji pou nou. Se poutèt sa nou remèt nan pla men beni w limanite antyèman. Nou remèt tout paran. Nou remèt peyi Dayiti ba ou, Repiblik Dominikèn nan pla men beni w. E ak konfyans, kòm yon Dye fidèl, ou toujou la pou ede nou, ou toujou la pou defann nou. E mwen kwè w ap la, w ap ede nou o non de Jezi. Amèn.